Ke m fè yon gwo kout chapo pou li. Yon gwo kout chapo pou DG Patrick Moussignac ki pandan plis ke 10 zan ap rann kominote edwaz la anpil sèvis. Ke tout enstalasyon pran fèt, tout dispozisyon pran. E nou te gen randevou pou Kadilak vin kòmanse a 10 è. E nou konstate li minwi ke Kadilak pa la. Li pa la, li pa fè ekskiz, li pa di moun Ennery men poukisa l pa la. E m panse se yon mank de respè, m panse ke se yon ak ki pa serye, alò ke nou gen kòb nan men Kadilak, ke nou peye Zagalo, ke n peye Kadilak, e manadjè Kadilak la pale avè m pandan plizyè fwa ke l konfime ke Kadilak ap prezan. Dezyèm djaz ki te sipoze jwe a se Mass Konpa. Mass Konpa prezan depi 9 è di swa. E ke n pwofite remèsye tout mizisyen, atis Mass Konpa yo ki respekte pawòl yo. Mentnan, nan moman ke nou rive la a, gen anpil moun ki fè deplasman yo. Anpil moun, anpil medam, anpil mesye. Gen anpil kòb ki depanse nan manikir, pedikir, anpil istwa. Ke moun yo te vin deside avèk tout pwoblèm peyi a genyen, vin anfèt retire de strès nan tèt yo nan Ennery aswè. Men malerezman, iresponsabilite, enkonpreyansyon oubyen non respè de sèten moun ki konprann ke gen peyi andeyò, gen peyi lavil, e yo deside pa vin bay moun Ennery plezi a alò ke nou peye yo pou sa. Yo prefere pito al bay Santo Domingo, Sendomeng, plezi alò ke yo se Ayisyen, alò ke peyi pa yo se Ayiti, alò ke piblik pa yo se Ayisyen. M ap mande Kadilak poukisa mepri sa? Poukisa irespè sa? Poukisa frekansite sa? Mwen m panse ke gon minimòm de respè ke atis ayisyen yo dwe pèp ayisyen an, yo dwe jenès la. E kòm gen anpil lajan k depanse, gen anpil moun ki la, gen anpil atis ki la, lòt atis. Gen Ben Constant ki fè yon bèl podyòm e m pwofite de okazyon sa a pou m felisite piblikman Ben Constant pou bèl dispozisyon ke l pran pou l te resevwa atis yo. Men kòm peyi a, depi yon moun atis, li konprann ke se Letènèl, li se Lesenyè, l ap fè vagabondaj, li pa respekte moun. Sa k fè ke nou menm, nou deside, nou te rele yon jij pou vin konstate ke kòb la nan men Bedjine Kadilak, li pa vini, nou rele yon jij pou konstate ke yo pa la. E m rasire nou, n ap fè suite que de droit. Si se Zagalo k pa peye yo, Zagalo ap peye l. Si se Bedjine Kadilak ki pran kòb la l pa vini, l ap peye l. E m ap fè pwosè avèk yo, pwosè ap long. M ap fè yo kite frekan pou yn fwa pou tout fwa. Paske l pa posib pou de moun, de jèn fi, jèn gason, yo kite kay yo, nou anonse pou yo vin danse Bedjine Kadilak Mass Konpa. Mass Konpa prezan epi bandi yo pa vini. Donk, kòm se bandi ap fè, n ap fè bandi avèk yo tou. Apati de jedi, n ap voye yon papye tenbre ba yo pou vin eksplike m poukisa yo pa vini. Mentnan, rès pwogram yo, yo sipoze kontinye. Kòm Mass Konpa la, mwen menm m p ap pran sou. on responsabilite m pou m mande paske w pa jwe, paske nou te konvoke moun yo, te envite moun yo pou yo vin danse Bedjine Kadilak plis Mass Konpa. DJ Pennene la depi 8 è. L ap fè animasyon. Mass Konpa la. Mentnan, moun ki pa la a, l a va eksplike devan yon jij poukisa l pa la. E kòm mwen menm, mwen se yon aktè politik tou, nèg yo pa pran m oserye, m ap fè yo aprann pran moun oserye. E n ap mennen yo kote yo dwe rive pou aprann respekte. Se ondirè ke gen yon peyi ki rele LA, se yon peyi andeyò, ke sa pa enterese yo. E jodi a la a, si tout atis nan peyi a dakò pou ke yo pran tout sa yo genyen al pote l Sendomeng, e yo pa pran kenn dispozisyon pou mande Leta ayisyen pou kreye de kondisyon de sekirite pou yo pote, m ta ka di w, distraksyon popilasyon an, enben lè peyi a bon, fò m konnen èske y ap ka vin jwe nan peyi a. Piske se Ayisyen yo ye, lè peyi a gen sekirite, li bon, fò yo kontinye al jwe Sendomeng, al lòt peyi, paske yo pa respekte pèp ayisyen an, yo pa respekte elit la, yo pa respekte anyen. E se akoz de non respè sa a ki fè ke Kadilak pa la aswè a. E m rasire nou, yo p ap janm met pye yo ankò. M pa konn sa yon lòt kote. Jamè. Yo p ap janm jwenn nan klèb sa a, yo ka jwenn lòt kote. Men sa, nou p ap pran nan men yo, e yo pa vin rann nou sèvis, nou peye yo pou yo vin ban nou sèvis. Men malerezman, m ta sipoze sou podyòm sa a ap di yo mèsi. M ta sipoze ap di piblik la mèsi. E malerezman se diskou sa a ki fèt aswè a. M di moun yo padon. Mwen di moun yo eskize nou. Paske fot la pa mwen menm. Fot la pa night club la. Fot la pa Ben Constant konpayi son an. Tout dispozisyon pran, men gon ekip moun ki deside fè vagabondaj, yo bòykote Henry, yo bòykote pwogram nan. Mwen menm, m pa ka mande Mass Konpa jwe, paske moun yo pa t vin danse Mass Konpa sèlman. Men m panse ke si nou te pran tout dispozisyon, tout moun t ap byen kontan vin danse Mass Konpa, paske Mass Konpa se yon gwo djaz li ye. Men lòske gen lòt bagay ke nou te konvoke moun yo, m pa pral di si moun yo vle danse Mass Konpa pou yo vini non. Men kòm il est déjà minuit, la pral 1 è di maten, donk la mwen menm m pa ka pran sou tèt pa m pou m di fòk Mass Konpa jwe. Men m konstate Mass Konpa la, nou konstate ke tout polisye, tout dispozisyon de sekirite pran, men gon ekip moun ki deside ke yo p ap vin jwe andeyò. E m mande nou, moun Ennery ki konn itilize WhatsApp, ki itilize rezo sosyo yo, fò ke nou bay Kadilak ak Bedjine repons lan. Paske yo pa respekte nou. Fò n pale avè yo. Fò nou fè moun pou yo, paske non respè sa pa ka rive tout kote. Yo ka dakò pou yo tout kote, men yo di yo p ap jwe li. Donk, moun yo, mèsi bokou. M pa fè pwomosyon pou djaz non. E m si ke Septan ap la demen si Dye ve. Se de sitwayen, se de moun ki responsab. M si ke Tropicana ap vini. Mwen si ke Kreyòl la ap vini. M si ke Roody Roodboy ap vini. Mwen si ke Ram ap vini. Men pou lòt moun yo ki pa respekte tèt yo, m pa ka ba nou okenn garanti pou yo. On sèl bagay m ap di moun Ennery, m ap di pèp ayisyen an, popilasyon an pran nòt de moun sa yo. Mèsi bokou.